M ap swiv yon videyo kote yon jèn ayisyèn imilye yon mesye ki mande l 2 dola pou l manje. Ke l menm trete mesye a, l di l, pou ki rezon w pa al kenbe zam, ou pa ka gason pou w ap vin mande m kòb antanke yon fanm. Mwen pral di nou kisa k te rive m nan komin Kabarè. 2015, mwen t ap kondi yon moto tout nasyon nan komin Kabarè. Moto tout nasyon sa se te yon Jalin mwen te achte nan men yon eleman ki se Lepè, gran depansè k ap viv Giyàn. Men moto sa te sitèlman kale m, m te menm rive mande Bondye kisa m fè m t ap peye. Moto a te gen pyès Jalin, Lincoln, Audjin. Men nan epòk la, yo te rele moto a tout nasyon a menm moto sa menm m te konn al dòmi Dechapèl, kay Tèt Kale, m konn kouche sou moto a nan lakou a pandan Tèt Kale pa menm konn si m nan lakou a. E Tèt Kale se nèg k ap leve 10, 11 è nan kabann li. M pa bezwen di nou kisa m te konn pase. Ebyen, gen yon jou, mwen ale nan stasyon an. Lè m rive nan stasyon an, tout grenn moun mwen rele parapò a moto a k pa bon, depi moun yo vini mèt fè 50 kout krank, moto a p ap pran. Ebyen, se konsa, konsa, konsa. Mwen vin pou yon grenn moun, m ale Bayèl. Men moto a pa fin rive a Bayèl a moun nan. Moun nan di m, monchè, m p ap ka peye w. Li kontinye wout li. Pandan nan kranke, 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 m vin restat moto a, li vin, bon, pandan m ap rale moute, m jwenn yon lòt grenn moun ankò pou Kabarè. Pandan m rive devan tribinal Kabarè a, gen yon mesye, yon ti granmoun. Lè sa, de pye m anfle, e pye m anfle, m te men wotè, m te gen vant fè mal, m te gen yon fyèv ki pa t janm ka tonbe sou mwen. Men, m te toujou jwenn sèvis nan men Gangan Greso, Wilèm, Gistav, Vladimi Giton, Abe, gen plizyè lòt gangan ki te toujou konn bay sèvis. Tanzantan yo fè remèd sa pou mwen, tanzantan yo fè remèd sa pou mwen. Hey, m p ap ba nou manti, m te toujou konn ap soufri. Men, pandan mesye a di m, m wè mesye a devan tribinal la, ak yon gwo chapo nan tèt li, yon makout sou do li, epi misye di m, Pitit Bondye m nan, ou ka fè m kado 3 dola? Li di m si m ka fè l kado 3 dola. Nan moman, mwen gen 5 dola. Mwen te gen 2 dola, mwen pote yon moun pou 3 dola. Mwen bay moun nan 2 dola, moun nan ban m 5 dola. Mwen di pè a, m ta bezwen al kote Senmerit la la, m poko kapab. Se sèlman 5 dola m genyen. M ap ba ou 5 dola pou al pran 3 dola. Mwen bay pè a 5 dola vre, pè a travèse wout la, l al chanje l. Ebyen, pandan misye ap sot chanje 5 dola, li wè pye m, misye di m, sa w gen nan pye? Mwen di l, a, mwen gen plizyè tan, m te wè de pye yo t ap grate m, aprè pye a anfle, tout remèd yo fè pou mwen, pye a te mèt te dezanfle, aprè li tounen reanfle ankò. Misye di m, e vre? M di wi. Li di m, ki kote w rete la? Mwen di l, mwen rete yon kote ki rele Souray. Li di m, pa gen rivyè bò lakay ou? Mwen di, wi gen rivyè anwo a. Men pandan m di misye gen rivyè a, vant lan se manje l ap manje m. E mwen pa ka pa kenbe bwa gidon moto a nan moman, fò m te kondi moto a, pandan ke m malad la fò m te kondi moto a pou m ka jwenn kèk bagay. Paske e pa tout lè w pral rele manman, e pa tout lè w pral rele matant, e pa tout lè w pral rele tonton, e pa tout lè w pral rele yon kouzen. Ebyen se konsa. Menm moman ti granmoun nan pran mwen, li di m, tann li la. Li pran, li kòmanse antre anba ral la avè mwen. Epi, kou l rive kote yo konn vann bagay yo, li di m tann li la. Epi vrèman vre m kanpe m tann li. Aprè l vini avèk 3 ti bout bwa nan men l. Li vini a 3 ti bout bwa nan men li, men vant fè mal la t ap awoyo sou mwen. Lè l vini a 3 ti bout bwa, epi li di m ann ale. Ann al moutre m kot rivyè a ye. Epi mwen desann avè l Giton vre, m montre l kot rivyè a ye vre. Li di m ann desann nan rivyè a. Epi m pase pa bò kay matant Mayèz epi m desann m al nan rivyè a. Misye pran mwen nan rivyè a, m wè l pran wòch, m wè l pran bwa, l ap kraze l a wòch. Aprè, m wè l fouye l nan yon bagay, misye pran pye m l ap rale desann. Misye ap lave, pase bagay la nan vant mwen. Rale desann, pase bagay la nan vant mwen. Aprè yon ti tan tou piti, m santi m glase. M te santi m cho avan, vant fè m mal, aprè yon ti tan, tou piti m santi m glase. Pandan m ap retounen a misye pou m al mete l nan kabarè, nan stasyon, vant fè mal la koupe. A, sa poko janm anyen la. Pandan vant fè mal la koupe, m kontinye. Ay, ay. O, o, timoun, avan jounen an fini, de pye yo dezanfile plat! Anojou, m pa janm jwenn yon granmoun konsa sou wout mwen ankò. De pye yo dezanfle. Sa k rele pye anfle a, m pa t wè l ankò. Vant fè mal la, m pa t wè l ankò. Kò cho a, m pa t wè l ankò. A vle di, souvan fwa gen moun ki parèt sou wout ou ki mande w, si w pa gen, pa kraze kwi l. Mwen menm, nan komin Kabarè, m pase tout move moman. Men m te toujou.